lan etid de Marc, nou p ap rete twò lontan, n ap just pase a pye jwen sou li, kote yo montre w Jezi te fin fè yon mirak de pen. Li twò long, m pa ta renmen li l, paske se Marc, multiplication des pains, epi nou pral pase ankò sou Jezi ki marche sur les eaux. Donk, li reyèlman long, men m ap just fè yon brèf an pati pou nou. N a swiv avèk mwen lan liv nou, lan le livre de Marc 6. Lan mesaj la, li t ap montre w kòman gen plizyè difikilte lan lavi a. Aktyèlman, sitou lan pwoblèm, lan tan n ap viv la koulye a. Gen anpil pwoblèm, anpil difikilte, anpil tèt chaje. Bon, nou tèlman gen pwoblèm, nou pa konn kisa pou n fè. Lè w wè pwoblèm sa yo parèt devan w, w ap mande w, but, what's happened? Paske nou te konnen tout bagay, nou te kwè tout bagay t ap mache byen, nou te gen pwojè, nou te gen plan, èske w konprann? Nou te gen de pwojè de, nou konnen menm gen plan m pral fè sa, m pral vwayaje dis. Mwen menm pèsonèlman, m te gen plan pou m te vin, se premye fwa m te pral vizite Itali, paske m ta renmen al vizite Sixtine Chapel. M tande tèlman tout moun ap pale de li, mwen menm m te gen plan pou m al fè l tou. E m si nou chak te gen yon plan, yon bagay enpòtan ke n te bezwen pou n t ap reve pou n fè. Epi, suddenly, ou rete wè tout bagay koupe sou ou. Sa k pi rèd, gen de moun ki te konn gen travay yo, ou wè yo rete yo pèdi travay yo. Gen de moun ki te gen pitit, madanm yo, mari yo ap viv avè yo, epi w rete konsa, ou wè mari, yon maladi tonbe sou mari a, epi ou wè w pa gen mari ankò. Gen de moun se pitit yo, se madanm yo, se sè, se frè, se yon zanmi. Sa se pa sèlman pou lakay, anndan lakay yo, non. Se partout dans le monde. Partout dans le monde, se pwoblèm, se difikilte. Gouvènman a goch, a dwat ap eseye mete patch pou yo wè si yo ta sòl pwoblèm nan, men pèsonn pa kapab sòl pwoblèm nan. Donk sa se tèt chaje. Donk, lan moman de difikilte sa, lan moman de detrès sa, lan moman de touman sa, èske w pral poze tèt ou kesyon pou di, kot Bondye m nan ye? Jan m t ap, m konn Bondye te fè m pwomès. M konn Bondye te di m tout a byen depi m avè l. Bon, sa k pase koulye a, ki fè pandan koulye a, nou rete konsa, nou wè tout bagay tèt anba? Bon, lè w gade yon moun ki p ap travay ditou, koulye a w ap poze tèt ou kesyon, men yon sèl bagay nou gen konfyans. M vle di nou, lè w wè pwoblèm yo twòp devan w, ou pa konn sa pou fè, mete jenou w atè, vire tèt ou anlè, sonje sa Bondye te fè pou ou in the past. Paske se lè w sonje kote Bondye soti avè w, pou w sonje ke, a, malgre m te lan pwoblèm sa yon lè, li te delivre m. Si m lan pwoblèm sa jodi a, m gen asirans ke l ka delivre m tou. Se konte byenfè yo nan le pase. Tankou n ap gade lan Mak 2 vèsè 45, ou montre w Jezi ki pral mache sou dlo, avan Jezi te mache sou dlo, Jezi ki te mande disip yo pou l pase, pou l travèse, pran bato a, travèse al tann mwen lòt bò. Alò ke ki sa k te gen avan? Avan te gen yon gwo selebrasyon, te gen yon ti pen, toujou Jezi fin preche bagay sa yo, moun yo di w anpil moun reyini, les femmes, les enfants, ou pa menm ka konte tèlman te gen moun. Epi vin rive te gen yon lè endiy, l'heure était mauvaise. Epi fòk Jezi pa ka voye moun yo ale, ou mande disip yo kote pen yo. Men pa t gen moun ki te prepare, pa t gen moun ki te konnen, epi se yon pwoblèm ki vin poze. Donk, kisa Jezikri fè? Jezikri mande, èske gen moun ki gen yon pen? Epi yo jwenn yon ti gason, yon ti moun, ou konprann, ki te gen de twa ti pen avèk ti pwason. Epi Jezi te pran ti pen sa, pwason sa, li te, kisa l te fè? Li te leve l ba papa l. Se te yon pwoblèm yo genyen, wi. Epi li leve pen an ba papa l, epi pen an te miltipliye, li te feed, li t ap pase ba moun. Yo te feed tout moun ki te lan anviwònman an, e menm rete rès. Èske w wè gwosè yon mirak? Donk, apre yon si gran mirak, ke tout, se te yon bagay ki pou ta eme, se yon emèvèyman aux yeux de tout asistan yo ki te la, ki te konnen yo pral tounen lakay yo san manje. Epi, apre pwoblèm sa a fin pase, Jezi di yo pran bato, epi mesye yo monte lan mitan lanmè a. Sa k pwoblèm, ki pwoblèm ki rive mesye yo? Gon gwo tanpèt k ap ba yo pwoblèm. Lanmè a tonbe boulvèse. Menm tèlman gen van, koulye a, mesye yo pa kapab mache bato a. Yo gen pwoblèm, yo pa fouti fè bato a pase. Yo pa kapab roll the boat. Èske w konprann? Donk, koulye a, mesye a, yo pè, yo ap pè, paske yo konnen bon, sa nou rive, n ap mouri la. Jezi pa la, se sou Jezi yo ke Jezi pa la. Epi, koulye a, mesye yo, fò w ta panse, kisa Jezi te fè pou yo deja? Nan ki mirak yo soti? Ki kote yo soti avèk Jezi? Paske lè yo te soufri a, lè yo te nan pwoblèm, Jezi te ba yo, te feed tout yon jenerasyon, tout yon gwoup. Èske w donk koulye a, nou la pou kont nou, nan mitan difikilte a, nan mitan pwoblèm sa, èske nou pral mande kot Jezi nou an ye? Mesye yo kòmanse pè. Ban m li pati a pou nou. Aussitôt après, il obligea les disciples, Jezi, wi, èske w tande bagay la? Il obligea les disciples, apre tout bèl seremoni sa m t ap pale nou an, il obligea les disciples à monter dans la barque et passer avant lui de l'autre côté, vers Bethsaïda, pendant que lui-même renverrait la foule. Donk, sa l fè, yo di nou la, Jezi ankò, li mande disip yo pran bato a. Jezi konn tout bagay. Nou konnen Jezi de, sa se nou menm ki konnen, men mesye yo, m pa konn sa k te pase, yo pa sonje sa. Jezi gentan konnen sa k ta pral rive. Jezi mande mesye yo pran bato a, ale. Mwen menm, m ap vin jwenn nou, m ap kite foul la fin ale. Donk, se mesye yo, se obeyi, e la te di, yo obeyi à la voix de Jésus. Jezi mande yo avanse. Donk, kòm sèvitè li, si yo abitye travay avèk li, li obeyisan, yo obeyisan, yo pran bato a vrèman, y ale. Il alla à la montagne pour prier. Ou wè sa Jezi fè? Donk, se sa k fè ap di nou lan tout tan, il faut prier. Pa janm sese priye. Li kite mesye yo ale, wi, li menm, kisa w wè l al fè? L al priye. Le soir étant venu, la barque était au milieu de la mer et Jésus était seul à terre. Il vit qu'il avait beaucoup de peine à ramer, car le vent était contraire. À la quatrième veille de la nuit environ, il alla vers eux. Donk, koulye a, sa nou wè, kòm mwen te sot di nou talè a, mesye yo te gen difikilte. Jezi obeyi, Jezi mande yo travèse, li menm l al priye, e mesye yo obeyi, yo travèse reyèlman. Men nou remake lè yo rive au milieu de la mer, koulye a yo kòmanse gen pwoblèm, van ap ba yo pwoblèm, tanpèt la debòde. Epi se konsa yo vin di nou lan Jezi ap pase. Il alla, marcha sur la mer et il voulait les dépasser. Kontinye. Rete la, rete la, sista, rete la, sista. Se sa m te renmen anpil. Donk, Jezi fin voye yo lan dlo a. Donk, èske sa m bezwen di nou trè enpòtan. Lan Sòm 30, mwen kwè di w, dans le déluge, Jésus-Christ, Bondye était là. Jezi ankò voye yo lan delij la. Pa vre, li voye yo lan lanmè a. Yo montre nou pandan yo lan lanmè a, yo gen pwoblèm. Bondye se Bondye omnisyan. Li deja konnen pwoblèm nan ta pral egziste. Te gen pwoblèm pandan yo lan lanmè a. Pandan yo nan difikilte, yo gen pwoblèm pou yo pouse bato a, epi se konsa yo wè Jezi k ap vini. E Jezi yo di w la pral fè yon jan pou l depase yo. Kòmsi Jezi ta pral vire l kite yo nan pwoblèm nan. Èske w konprann bagay la? Donk, kounye a, se trè enpòtan lè w wè ou gen pwoblèm. Jezi ap ke w gen konfyans sou li, Jezi ke w bati tout espwa w sou li, epi w wè ke w ap pase kite w. Kounye a, kisa w ta panse? Ou ta dekouraje? Hein? Men non. Lè w wè ou gen yon zanmi, ou apiye w sou li, ou fè l konfyans. Ou wè zanmi sa a, gen de fwa menm lè w wè l p ap gade, menm lè w wè l bò do w, menm lè w wè li pa sou bò w, konnen ke lè w wè l, ou konnen se zanmi w fè konfyans tout bon, li p ap janm kite w. Ann kontinye li, sèvant. Quand ils le virent marcher sur la mer, ils crurent que c'était un fantôme, et il poussa des cris. Ils le voyaient tous et ils étaient troublés. Aussitôt Jésus les parlait et leur dit, Rassurez-vous, c'est moi, n'ayez pas peur. Puis il monta vers eux dans la barque, et le vent cessa. Ils furent eux-mêmes tout et remplis d'étonnement, car ils n'avaient pas compris le miracle des pains parce que les cœurs étaient endurcis. Amen. Amen. Donk, èske w wè Bondye ki konnen les pensées, Li konnen lè sitiyasyon ke w ap viv la, li konn tout sa k ap pase lan kè w. Li te deja konnen disip li yo ke l renmen anpil la, disip li yo ke l ap sèvi anpil avèk yo a, li gon kote l te bezwen ale avè w. Li gon mirak li te bezwen fè avè w. Li gon dènye revelasyon ke l te bezwen ba yo. Donk, li gentan konnen sa k te lan kè disip yo. Koulye a, disip yo montre w, lè yo wè Jezi pran ap pase, koulye a wè Jezi soti l ap kite l, men Jezi soti pou l ta kite yo, koulye a, yo kòmanse mande, "What's going on?" Yo pè, yo kòmanse kriye. Epi se atan, e lè a, yo montre w, Jezikri vin kote yo, li di yo, ke lapè soit avèk yo. Jezi di yo, rasire yo. Èske w konprann? Donk, men sa Jezi a ye. Jezi a, li la pou l pote lapè pou ou lan pwoblèm. Li la pou l pote kalm pou ou lè tanpèt la monte twò wo. Lè vag yo monte pi wo pa pi wo. Jezi monte pi wo pase vag la pou l kalme yo pou ou. Jezi te bezwen fè disip yo konnen pwisans li. Jezi te bezwen fè disip yo konnen kiyès li ye. Èske w konprann? Lè li pase kote yo, li pa reponn. Quand il renvoyait, li di w, quand ils le virent marcher sur les eaux, koulye a yo tout pè. Il crut que c'était un fantôme. Se pa, donk, ou wè w lan lanmè k ap ba w pwoblèm, lanmè a pa vle, ou pa menm ka pouse bout la menm, èske w konprann? Epi van an fò, epi ou wè yon moun k ap pase, ou pa menm ka konn kiyès k ap mache sou dlo, e n konnen sa pa egziste dans la nature. Nou pa wè, pa janm gen kote yo di w pou sa se les lois mathématiques, les principes physiques ke Jezi te deja defèt les lois physiques pou montre w y ap mache, l kanpe sur les eaux, l ap mache. Donk, yo tout, yo tonbe kou, yo, sa se yon bagay ki, yo panike, yo pè. Donk, Jezi, à cet instant, quand il voyait tout, koulye a yo pouse des grands cris. Epi, quand il le voyait tous, yo tout te wè l, et ils étaient troublés. Yo reyèlman, se lè w wè w lan pwoblèm. Lè w wè, ou tande ta di, sister a di m li lan dòmi, l ap fè rèv sa. Donk, kankou sè Jacqueline te di, bon, tèlman bagay la, ou wè yon gwo koulèv lan bwat, èske w konprann? Donk, bagay la fè w fè kè vrèman. Se lapè, lapè, mesye yo tonbe rele anmwe. Mesye yo gen pwoblèm, mesye yo gen difikilte, koulye a yo rele anmwe. Jésus, à cet instant, aussitôt, Jésus leur parla et leur dit, rassurez-vous, c'est moi, n'ayez pas peur. Donk, se menm jan, menm jan sèvant mwen, menm jan sè m nan yo, menm jan Jezikri lè w lan pwoblèm, li gade, pa konprann li kite w. Menm si w wè l ap pase, menm si w wè w ap di, w ap nwaye lan pwoblèm nan, lan sa w wè nou ye aktyèlman la. Pa konprann Bondye pa pran konsyans. E wè malgre tout difikilte, li chèche yon mwayen kanmenm. Li te deja kreye dè li, wè koulye a nou pa ka al legliz, legliz fèmen. Li kreye dè mwayen pou l mete nou konekte espirityèlman. Donk, menm nan pwoblèm yo, Jezi, Bondye la, Bondye konnen plan yo, li konnen sa k pral rive, li te deja fè plan pou pitit li yo, pou nanm pitit li yo pa tonbe. Paske si nou pa wè ka un peu lan nou menm, si nou pa t al legliz, n ap dekonekte. Men Bondye te deja prepare. Li te gentan prepare chemen an pou nou. Donk, se menm jan an. Il monta dans la barque, koulye a, li di yo piga yo pè, li monte nan la, li di yo pa pè. Puis il monta dans la barque et le vent cessa. Donk, depi ou mèt wè w lan pwoblèm. Bon, pandan moun yo pa manje, bon, se lè w wè gen plis manje. Pandan pandemik la, gen anpil moun ki pa al travay, bon, se lè a yo bay plis manje. Se lè a gouvènman deside pou l bay ti kòb sou kote. Èske w konprann? Gen pwomès Bondye fè preparasyon lan difikilte a, lan pwoblèm nan, pou li ede nou, pou li ede nou a simonte pwoblèm nan. Paske depi l antre, koulye a, lè l pran pou, lè l fin rekonèt ke w konnen ke se li menm ki avè w, lè ou menm ou aji fwa w, ou vin konnen Bondye p ap kite w, Bondye p ap abandone w. Koulye a, ou aksepte l, ou antre, ou fè l antre anndan lakay ou. Menm jan ou fè l antre lakay ou aswè a, mwen garanti w, ou gen pou genyen, ou gen pou genyen tanpèt la k ap boulvèse lavi w, tanpèt la ki monte pi wo pase w la, gen pou l kalme kan Jezi antre nan bato w. Depi Jezi lan bak nou, nou pa bezwen pè anyen. Paske prezans Jezi se lavi, Jezi se lagras, Jezi se lapè. Yes, ou konn wè w gen pwoblèm, ou konn tande moun nan w lan pwoblèm, wi. Moun ki lan pwoblèm, sonje kon dam ki te malad. Epi, tout moun ap vin kote l, y ap kriye. Epi, mande, se li menm ankò k ap konsole moun yo. Èske w konprann? Donk, men se sa Bondye konn fè lan kè w. Ou gen pwoblèm nan, se vre, men lan difikilte a, lan pwoblèm nan, ou genyen lapè, ou gen pè despri w, paske w konnen gon Bondye ki p ap kite w, ki p ap abandone w. Bondye a fè w pwomès, li fè w pwomès lan difikilte yo, lan pwoblèm yo, sonje ke m avè w. E se Jezi sa. Menm lè Jezi rive lan kote disip la, lè disip nou an te mouri an, lè Lazare mouri, li wè Jezi rive, li konn kriye, li gen konpasyon, se yon Jezi konpasyone. Lè l rive, li wè tout sèvant yo ap kriye, li kriye tou. Donk, li pran yon Jezi ki konpasyone konsa, p ap kite w peri. Li konn kisa w ka pran, li konn kisa w kapab sipòte. Donk, lè w wè l prezante, lè w wè l kite pwoblèm, lè w wè l kite w antre nan pwoblèm nan, li konnen l gon pòt de sòti pou ou. Paske lòt jou m ap gade pandemi, pandemi se yon bagay, m wè, pandemi an se yon bagay mwen di ki sad. Paske li ba, kòm mwen sot di nou o debi, li pote anpil tristès. Men sepandan, ou wè pandan peryòd sa a, si nou menm nou gen privilèj pou n pa t pase pa lanmò, si n gen privilèj pou n la aswè a, gen anpil chanjman, gen anpil zye w sipoze ouvè, Bondye, si w konprann bagay yo, nou sipoze konprann lavi a yon lòt fason. Nou ta sipoze konprann Bondye yon lòt fason. Paske w konnen, gen de fwa se lan difikilte, se lan pwoblèm nan ke w pral konn kiyès ou ye. Lè w wè, lè m ap gade le livre de Jacques, Jacques di w konsa, pwoblèm yo, Jacques premye, bon, m wè si m a li l pou nou lan Jacques premye, li di w konsa, mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés, sachant que l'épreuve de votre foi produit la patience. Mais il faut que la patience accomplisse parfaitement son œuvre, afin que vous soyez parfaits et accomplis pour faillir en rien. Èske w konprann sa m di w lan? Koulye a, si quelqu'un d'entre vous manque de la sagesse, qu'il demande à Dieu, qui donne à tous amplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. Donk, ce qui veut dire, ou wè lè w wè pwoblèm yo rive, se lè a pou chita, pou chèche sonje kisa Bondye te konn fè pou ou deja. Pou sonje kote Bondye te soti avè w. Tankou lan ka sa, nou wè Bondye te fèk fin fè yon delivrans, men l di mesye yo pa t wè sa lan kè yo. Yo pa t konprann sa k t ap pase a. E se sa k fè Jezi te kite yo pase pou l te kapab revele l a yo menm d'une autre façon. Donk, lè w lan pwoblèm sa, sonje kote Bondye soti avè w, epi pwoblèm sa, wè sa Jak sot di nou an, pwoblèm nan gen pou l fè avèk lè w gen lafwa lan Bondye, pwoblèm nan gen pou l grandi w, l ap vin ba w andirans, andirans ap ba w pasyans, pasyans, ou konn sa l pral ba ou? L ap ba w viktwa sou tout pwoblèm, tout lòt pwoblèm ke w gen pou rankontre. Paske wè pwoblèm jodi, pwoblèm p ap janm fini lan lavi nou. Men Bondye, sa l mande nou, li mande nou landirans, li mande nou pasyans, li mande nou lafwa, li mande nou kouraj. E pou sela, kisa pou nou fè pou nou jwenn li? Se mande Bondye, se rete lan pye Jezi Kris. Jezi Kris sa, ou wè, depi l antre lan bato a, l pote lapè sa, se li menm pou nou, se akote l pou nou kole, pou nou kapab konn, pou nou kapab gen asirans, pou nou kapab gen plis fwa, pou nou kapab gen plis jwa, pou nou kapab gen plis pè. Donk, mete Jezi lan bato nou. Paske Jezi ka fè tout bagay pou ou. Sèlman kwè li. Ke Bondye beni nou. Amen. Gloire à Dieu. Nou di Bondye mèsi. Bondye nou an fidèl. Alelouya. Mèsi pou mesaj pawòl Bondye, mesaj de rekonfò, mesaj ke bon, ou wè Jezi nou an, li toujou la, li ka fè tout bagay, sèvant Bondye. Ou konnen menm si ke ou ta wè lanmè la, jan l ye a, Bondye nan mitan l. Jésus est au milieu. Jezi avè w. Ne crains point. Pa janm pwomne rega enkyè. E li fè w pwomès la. Paske ou gade, ou ranpòte la viktwa deja sou ènmi an o non de Jezi. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Gloire au Père, gloire au Fils. Pè, nou remèsye ou pou gras ou anvè nou menm. Ou fè nou pase, je m fèmen, mwen pa prale absoliman a anyen, men si mwen demere nan Kris, l ap avèk mwen nan tonbo a, m ap pli ere pase lè mwen te sou tè a. Ankò, Seyè, ankouraje nou tout a chaken pou nou travay pou Jezi nan vwayaj nou. Oh, parce que Christ est à la porte et destinasyon nou, se pou nou rankontre avèk les trois personnes de la Trinité, le Père, le Fils, le Saint-Esprit, les anges, les archanges, les apôtres, les prophètes, les disciples. Wi, Seyè, n ap fè efò nou pou nou kapab plante nan viy ou an. Nou remèt tout nan men ou, au nom de notre Seigneur.